Mezanmi, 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 mezanmi. Gade pitit mwen, gade pitit mwen, gade pitit mwen, gade pitit mwen. Mezanmi, mezanmi, gade kote yo foure pitit mwen, gade kote yo foure pitit mwen. Sa e pa men pitit mwen k antre la, pitit mwen pa antre la. Tant li, se sè m ki vini ansanm avè l sot Pòtoprens pa rapò avèk bagay Kafou Fèy la. Yo vini, men mwen pran yo. Men yo timoun yo pa timoun piti, mwen sòti, mwen ale vann, m al vann depi nan lè 7 è mwen 10. Mwen kite yo tout an plèn fòm. Sèlman sa ki mouri an, li te leve anvan tout, li jis soti deyò a pandan m ap benyen, epi li soti avèk bwòs li kenbe nan men l, li pral bwose. Epi se nan moman m prale, epi m vini m ba l ti dlo, m ba l dlo pou l te bwose, epi m pase men nan tèt li, m di Kiki, m ale wi, se konsa m toujou fè l lè m prale. Epi li toujou bo m, li bo m, li bo m, li ban m nenpòt 10 bo, epi l di, pridan tati. Men yè, se te diferan, li jis, mwen jis pase men nan tèt li, epi mwen di Kiki m ale, epi l di babay tati. Epi se te dènye babay. Men lè mwen menm, mwen al, pandan m al vann nan, nan lè 11 è yo konsa, m gon sèl tèt fè mal ki pran m, m pa ka reziste anba tèt fè mal la, se kòmsi se yon sentom k ap bat mwen, tout manm mwen, m santi yo kraze. Epi kounye a la menm menm, se tifi m nan ki te avè m lan k ap ede m ranmase. Epi mwen vin rive yon kote, m di, bon, m tèlman konn vini bonè, e klas tifi m nan tèmine nan lè 2 zè, epi kounye a la menm menm, distans pou l tèmine menm pou m ranmase 3 zè gentan pran m, distans pou m mache soti deyò a rive la, paske tèt fè mal la tèlman te fò sou mwen, m oblije te mache lan, se ti gason m nan ki vini, m tèlman te rete ta, se ti gason m nan ki vin rankontre m, li gentan soti lekòl, epi lè l parèt la, li pa jwenn mwen, li pa jwenn moun. Li pa jwenn moun, pandansetan mwen kite yo 5 nan kay la, 2 pa m yo al lekòl, epi lè pa m nan vini, epi li vini li pa jwenn moun, li jwenn sèlman youn nan tifi yo, youn nan timoun yo. Se yon sèl, sa vle di se 5 pou l ta jwenn, li jwenn 4, li jwenn youn, li jwenn youn, nan li pa wè 4 la, epi li wè m poko vini, epi l al chache m, l al rankontre m. Epi lè l vin rankontre m, m di, o pitit mwen, e Bondye fè tou w te vin rankontre m, tèt mwen tèlman ap fè m mal, m pa t ka, m pa t menm te ka mache. Epi li di, manman, m pa jwenn moun nan kay la non. M di, sa k pase? Anben, m di, kounye a m fache, rezon ki fè m fache, se paske piske manman yo kite yo ansanm avè m, m toujou, yo te konn, nou konn al benyen nan rivyè ansanm. Li, ni lè manman la, mwen menm, men m di yo konsa, kèlkeswa chalè ou pa, gen yon pi nan lakou a, pran dlo pou nou benyen, gen pyebwa dèyè a chita nan van, piga nou ale nan rivyè lè m pa la, bagay, se konsa m toujou pale yo. Se pa sèlman nan rivyè, piske se responsablite m, manman yo kite yo ban mwen. Mwen di yo pa soti deyò, rete anndan kay jiskaske m vini. Se konsa m konn di. Gen pafwa m konn vini, m jwenn yo tout nan telefòn, y ap fè videyo, y ap jwe bagay. Men yè, yo youn pa t la, epi ti gason m nan di m, li pa jwenn yo, se sèlman tifi a l jwenn. M di, men epi m ap fache nan wout la, m di ou gen pou wè se nan rivyè a yo ale a la, m pale yo, m di m pale yo, m di yo konsa, manman yo pa la, yo fèt pou yo mache sou prensip mwen. Bon. Lè m vini, pandan m ap retire rad sou mwen, m te cho, epi se le moman, efektivman mwen jwenn demwazèl la, youn nan pitit yo, epi m pa wè 4 la, epi se nan apre yon 15 minit, epi lè m gade mwen wè se 2 pi gran yo ki vini. Men lè 2 pi gran yo vini, se nan mache 2 pi gran yo te ale. Lè 2 pi gran yo te al nan mache, sa vle di 2 pi gran yo kite yo 3 nan kay la. Sa ki mouri a avèk sè a avèk yon lòt frè. Epi kounya la, mwen vini, epi mwen, lè m wè e nan mache yo soti, kounya la m te gentan fache, m panse yo tout se nan rivyè, epi kounya la m toujou rete fache paske m vin wè lòt 2 yo, m pa wè yo se nan rivyè la yo genlè ale. Epi tèlman tèt mwen t ap fè mal anpil, epi m t ap fè yon manje dèyè a, pandan m ap fè manje a, epi men yo menm y ap chache timoun nan. Yo pa janm di m sa, paske rezon ki fè yo pa di m sa, se paske yo konnen si yo di m swa timoun nan te soti oubyen yo te soti, yo t al nan rivyè, m ap fache. Epi yo jis ap chache l an silans, mwen menm m ap fè manje. Se lè bagay la genlè vin depase yo, epi se aprè yon ti tan, men mwen y ap monte desann. Epi mwen menm, lè aprè mwen vin wè lòt lan, sa vle di se yo de mwen pa t wè, mwen vin wè yon pi gran, sa vle di sa ki mouri a m pa wè l. Lè m wè lòt pi gran, mwen vin fache, li wè m fache, mwen menm, li panse se paske se nan rivyè lan li soti, e se pou sa tou m te fache. Pandansetan, li menm se chache l ap chache ti frè a. ti frè a, li di, ok, se annaprè, lè m wè pi gran sa a avèk yon lòt, yo al chache. M wè yo soti, yo deplase, y ap bagay. Annaprè, lè m gade, pi gran di, Tati, yon bagay m gen pou m di w wi. M di, kisa? Li di, m pa wè Kiki. M di, anben nan rivyè a l ale, epi m ap fè kòlè. M di, se nou menm ki pran l al nan rivyè, nou pa mache sou zòd mwen lè m pa la avè nou. Si nou pa t konn al nan rivyè, li pa te ka al nan rivyè lè m pa la, bagay sa yo. Kounye a men m ap fè prese avèk manje a pou m mete, pou m gentan pare manje a menm pou m, m pa t ap menm rete separe menm, m t ap annik pran manje a m mete l anndan, apre sa, pou m ka al fè rechèch ansanm avèk yo. Men, se le moman mwen apèn pral desann manje a pou m al mete l anndan, epi mwen wè pitit sa fè yon rèl. Sa vle di, men rezon ki fè tout bagay sa koz, se paske yo konn al nan rivyè a la, yo jis fè wout tout zòn vakam, tout nan raje, tout nan rivyè, yo pa pase la ditou paske si yo vin nan tout lakou a la, yo vizite tout la, yo pa wè l. Rezon an se nan rivyè a yo ale, paske pa t janm atann si l t ap rive la. Epi kounya la menm, se lè m tande pitit sa fè yon rèl, epi mwen menm mwen tou kite manje a, m pa menm gentan desann li, m tonbe fè rèl tou. Mwen menm rèl mwen ap fè a, m panse se di yo di yo, yo jwenn timoun nan nwaye. Se sa m panse. E m panse tou se yo menm k al fè rechèch la, yo jwenn li nwaye. M tonbe rele. Se lè m rive la, lè m gade mwen wè li kanpe la avèk yon lòt pitit mwen, ti gason m ki la. Epi se lè m gade, yo di m men kote yo jwenn li mouri. Timoun sa ki laj li? Li gen 11 an. Li lekòl ou pa? Li, bon, nòmalman li ta pral fè uityèm, men se paske akoz pwoblèm Kafou Fèy lan, manman l pa t gentan enskri l. Paske se, yo poko gen yon mwa depi yo vini sot Kafou Fèy. Alò se pou kriz Kafou Fèy la, yo kite. Wi, se pou kriz Kafou Fèy la, yo kite, epi yo vini isi. Se nan abri yo te dòmi. Epi rezon ki te vin fè yo plis gen chalè pou yo vini, se paske nan yo vini nan jodi, epi nan demen, yo ta pral, yo te di, epi bandi yo te anonse y ap vin pran, y ap vin rantre nan abri kote yo ye a. Se sa k fè yo plis te desann Okay. Men nou jwenn li nan yon frizè, donk se kòman w konprann sa ki pase a? Èske se li k ta antre nan frizè a, donk pa rapò avèk petèt gen frizè ki konn gen kle, oubyen m te kapab di takèt ki konn ladan yo, èske se yon bagay konsa l ye? Bon, mwen menm, se sèl li menm avèk Bondye ki ka di kisa, kote li a, ki jan l fè la. Sèl sa mwen ka di nou, se vre m se matant li, se vre se mwen menm ki mèt kay la, se vre se mwen ki responsab li pandan manman pa la, men mwen menm sèl sa m ka di nou, m te kite l avèk frè l sèl, mwen menm lè m nan moman rèl la, se la m jwenn li, m pa ka konnen kòman l fè la, mwen menm m ap imajine, fason l tonbe a se kòmsi se yon timoun ki genlè, li genlè ouvri frijidè a, l al chita sou kan frijidè a, epi piske l al chita sou kan an, li genlè nan balanse kò l. Se konsa m wè l, se pa sa mwen di li ye egzakteman. Epi li genlè jis desann, li glise desann, epi piske li piti, li kout, epi li vin kwense anndan frijidè a, li pa ka soti, epi frijidè a menm li vin tou fèmen paske li gen yon takèt ladan l. Si frijidè a pa t gen takèt, si frijidè a pa t gen takèt, li petèt te ka gentan sove paske pye l te pouse l. Paske lè n ap gade nan anlè tèt frijidè a, w ap wè ti pye l, ti mak ti pye l, sanble se pouse l ap pouse l, men malerezman takèt la ki rann li pa ka soti. Se konsa m wè l mwen menm, men m pa konnen kijan l fè anndan l.